Bonjou tout moun, mwen salye nou, m espere ke nou anfòm. E se yon plezi pou mwen e pou m kapab vin pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Kòman ke mwen pral fè yon retrè nan Petron Pay, mwen pral konvèti li an fiat. Lè m di an fiat lan, sa vle di ke mwen pral konvèti li nan lajan, e an lajan, e an deviz peyi ke m ap viv lan. Dakò? Donk, nou pral fè sa byen rapid. E pou nou kapab fè sa. Donk, dikou, nou prale nan, n ap antre nan Petron Pay. M pral montre nou kòman m pral konvèti e Bitcoin ke mwen genyen an an euro nòmalman. N ap antre, nou prale sou Petron Pay. La, nou wè m gen 718, 18 dola. Nòmalman, m sipoze fè retrè a. Men youn nan bagay ki plis enpòtan, e se pòtfèy kote ke w ap voye lajan. Donk, mwen menm, kòm etan done ke se sou yon exchange m ap voye lajan pou m kapab konvèti li e an euro, mwen sipoze al pran adrès exchange an, m sipoze ale sou Binance pou m al pran adrès Bitcoin Binance lan, e pou m kapab fè transfè la, voye sou li pou m kapab konvèti li nòmalman. Ok, la, m ap antre nan Bitcoin, e m ap antre nan depo, epi m ap kopye adrès lan la. M ap kopye adrès la. Ok, se bon. Kounye a la, n ap antre nan Petron Pay ankò. Antre nan Petron Pay. M sipoze ale nan 3 ba la la. Epi m prale nan mon compte pou m kapab al chanje adrès email la. E pa email la non, adrès Bitcoin nan. M te gentan gen youn deja. Men m ap chanje l, m ap voye l sou menm wallet la. M ap mete l sou menm wallet la. Dikou, m chanje l. Ok. M mete dwèt mwen, mwen kole l. Epi mwen klike sou sauvegarder les modifications. La kòmsa. Ok. N ap wè adrès la, m sot kole, m sot chache a li la. Ok, nou prale nan 3 ba la ankò. Nou klike sou li. Epi nou prale nan financier. Nou klike nan financier. Nou klike nan retrait. Ok. Epi n ap klike nan faire un nouveau retrait. La, n antre. Ok. Epi nou pral mete valè a la. M gen 718 dola. M ap jis mete valè a la. M ap retire tout kòb mwen, 718 dola. Ok, men adrès la m sot mete a, nou wè li tou la. Sa m gen pou m fè, m ap jis klike la nan faire maintenant. Pou kòb la kapab ale sou Binance. Ok, sa ki plis enpòtan ankò, fòk mwen konfime email lan. La yo di m fòk mwen al konfime email la. M prale nan bwat email mwen. M prale. M prale la, hop, m klike. Men adrès la yo voye pou mwen, men email la yo voye pou mwen. Fòk mwen antre ladan l. Epi fòk mwen klike la. Klike la oubyen la. Bon, m antre, mwen m klike la mwen menm. Ok, la se bon. N ap sèlman wè li an atant. Si m vle m ka cancel li, mwen kapab anile l pou m voye li. E pou m kapab tounen l. E m ap pran yon kout poz. Lè kòb la rive sou Binance, epi m ap tounen pou m kapab montre nou kòman pou n konvèti l. Ok, e nou retounen aprè poz lan. Donk, dikou, nou pral gade èske lajan an konfime vrèman. Nou prale sou Petron Pay la. E nou pral gade èske kòb nou an konfime ou pa. E Petron Pay, mezanmi, se pa yon jwèt. Nou prale nan 3 ti ba la, nou prale nan financier, epi nou prale nan retrè. Pou moun ki pa kwè yo, Petron Pay, Petron Pay la reyèl vrèman. Ok, tranzaksyon nou konfime, nou wè l make achevé. De wè tout kote w wè ki make achevé yo, se de retrè ke mwen fè e yo achevé. Ann gade. Ok, ann ale. Mwen te retire 718 dola, nou wè li make achevé. Yo pran kòm enpo 78 dola 80. E donk, men adrès ke mwen te mete a. Sa vle di ke tout bagay fèt. Nou prale sou Binance pou nou èske reyèlman li fèt. C'est sûr ke yo gen pou yo voye yon email ban mwen pou yo di mwen mwen resevwa lajan. Te m al gade. Bon, vwala. Binance gentan voye yon email pou mwen, li di ke mwen resevwa yon kòb, men kantite mwen gen, mwen resevwa se 0.0117 46 486. Sa se kantite Bitcoin ke mwen resevwa. Ann ale sou Binance kounye a. Bon, vwala. Lajan deja monte. N ap klike, si m peze sou BTC, n ap wè kantite a. 550, 550 ewo ke li ye. Lè pa bliye, eseye pa, deviz pa m nan pa an dola, mwen jis mete li an ewo. Donk, dikou, pou m pa gen twòp pwoblèm. Ok, nou pral konvèti ewo, nou pral konvèti BTC a an ewo. Donk, dikou, sa nou gen pou nou fè, nou gen pou nou ale nan mache. N ap antre nan mache. Epi nou prale nan ba de rechèch lan, epi n ap klike, n ap make ewo. N ap jis ekri E U R kòmsa. Epi n ap chache pair ki gen ewo USD, ewo e BTC. Ewo BTC, n ap chache li. Ok, vwala. Men pair ki gen BTC ewo. N ap rantre sou li. N ap rantre sou li, epi n ap klike la nan vendre. Etandone ke se vann, n ap vann Bitcoin ke nou genyen an pou ewo. Epi sa nou gen pou n fè, n ap klike, n ap wè nou genyen 25 pousan, 50, 75, 100 pousan. Etandone ke se tout nèt m ap vann, m ap jis klike sou 100. Men si se 50 pousan m t ap vann ladan l, m t ap jis klike sou 50 pousan oubyen 75 pousan, sa pral depan. Se tout m ap vann, m jis klike la nan 100, 100 pousan la. Mwen klike, nou wè tout 551 ewo a monte. Li te 550, e Bitcoin nan fè yon ti monte. Epi kisa m ap fè, m ap jis klike la nan vendre. Klike nan vendre. Ok, tranzaksyon nou an la, men tranzaksyon nou an, apre yon ti tan, mwen panse ke l ap konfime e pou l kapab antre nan pòtfèy la. Donk, n ap pran yon ti kout poz, lè l konfime, n ap tounen tousuit. E si n ap byen gade, nou wè la gentan vid. Li pa menm pran 5 segond. Ok. Sa m gen pou m fè, m gen pou m ale nan pòtfèy. Ok. La, nòmalman, nou wè ewo, li gen 551. Donk, sa vle di ke kòb la gentan konvèti an ewo. Sa m gen pou m fè la kounye a, pou m kapab voye kòb la sou kont bank mwen an. Se sa m gen pou m fè, m sipoze rantre e peze sou ewo an la. Hop, m peze. Epi, men kantite kòb la, 553, li te gentan monte ankò. Epi n ap klike nan retrè. Sa se retire m ap retire kòb sa pou m voye l sou kont bank lan. Bon, dikou, se nan retrè pou nou antre. Kèlkeswa exchange ke ou ap itilize a, ou kapab fè l nan fason sa. M panse ke yo pa twò diferan pase sa. E kòm se nan zòn SEPA, se nan zòn Ewòp bank pa m nan ye, se pa grav, mwen tou kite l konsa. E men kantite a, 551 ewo. M ap jis klike, m ap jis peze sou li. M ap peze sou li. Nou wè tout 551 ewo a monte la. Mezanmi, men sèlman frè yo pran, Binance pran, sèlman 80 santim dewo ke yo pran. Donk, pou moun ki konnen, di, oh, lè w fè retrè, bank lan tiye w, tou sa, non. Binance pran sèlman 80 santim dewo, e lè kòb la rive sou bank lan, m ap montre nou. E n ap fè konfime la. Men kòb la la, epi n ap fè kontinye, padon. Ok, yo di mwen, tout bagay mwen deja la. Si se pou la premyè fwa ke w ap fè retrè, m panse ke y ap mande w, sa depan de peyi a, yo ka mande w IBAN, IBAN, pou yo kapab resevwa kòb la. Etan done ke pa m nan deja anrejistre, mwen pa gen twòp bagay pou m fè. Men kantite kòb la la, mwen jis gen pou m fè e konfime le retrait. Ok, n ap fè konfime. Yo gen yon kòd ke yo pral voye pou mwen. M sipoze mete tou de kòd sa yo. M ap klike sou anvwaye. M ap klike sou anvwaye, yo gen pou yo voye yon kòd ni sou nimewo telefòn mwen, ni pa email. Ok, m prale sou email mwen pou m al pran kòd lan. Yo deja voye kòd sou nimewo telefòn nan. Ok, m ap jis kopye. Sa pa email lan la, m kopye l. Hop, nou kopye l, epi nou pral kole l. Nou pral kole l nan pati email lan la. Nou kole l. Epi nou pral pran pa nimewo telefòn, sa se nimewo telefòn nan. Se 467 524. 460, 467 524. Ok, otomatikman mwen fin konfime tou de, ni pa email la, ni pa nimewo telefòn nan. Sa pou m fè, mwen gen pou m klike sou anvwaye. Klike sou anvwaye. M ap tann. Ok, jisteman yo di m konsa, òd mwen, òd de retrè mwen anvwaye. Sa vle di ke li fèt avèk siksè. Jis pou m rete pou m kapab tann li rive sou kont bank mwen. Kan li rive, m ap fè nou konnen. N ap pran yon ti kout poz ankò. Alò, sa p ap menm pran, sa m pa kwè sa ap pran 15 a 20 minit pou l rive sou kont bank lan. Bon, jisteman nou retounen, e jan ke nou te di an, depi ke kòb la monte, otomatikman nou ta sipoze retounen, ki fè ke nou pa t gentan retounen, se paske nou te okipe, nou t ap fè yon bagay. Donk nou pral montre nou prèv de konfimasyon ke kòb nou an vini, e nòmalman, la nou antre nan email nou, paske yo voye yon email pou nou, yon email ki di ke kòb la, bank lan resevwa kòb la, nòmalman, yo di retrè a, e retrè a fèt. Donk, men kantite kòb ke mwen retire a, ki se 551 dola pwen 76 ewo. Donk, dikou, nou prale sou kont bank nou an pou nou wè kòman sa ye. Nou antre sou kont bank nou an. E nou konnen bagay yo bay manti ladan yo. Mwen menm m pa janm fè, m pa janm tankou ap bay manti. Ok, men lajan, nou wè virement entrant dans la zone SEPA. Binance, pa bliye se sou Binance mwen te retire kòb la. Retire kòb la, se Binance Digital Limited. Mwen te retire 551 ewo, pa bliye yo te pran 80 santim de ewo ladan. Donk, dikou, mwen rete a 587 ewo. Ok, yo pran kòm frè, yo pran 11 ewo kòm frè, 11.2 ewo kòm frè. Donk, sa se frè bank lan. Donk, dikou, nou wè tout bagay, nou wè prèv a lapui. Pa gen moun ki pral di m konsa, oh, se manti, e ou pa ka fè kòb nan Petronpay, lè w fè kòb la ou pa ka retire l, men se pa pou mwen. Kèlkeswa moun nan tou, depi ke ou gen Bitcoin nan men w, ou gen bagay nan men w, sa vle di ke Petronpay pa gen blag ladan l, depi w gen lajan, ou kapab retire lajan, voye lajan sou kont bank ou, fè tout sa ke ou vle. Donk, bon, vwala, se te ti videyo a sa ke mwen te pote pou montre nou kòman sa te ye, nou te viv e ti moman ke nou t ap pase ansanm nan ki te trè trè nòmal. Mèsi tout moun.